Et c'est pas une trop, trop, trop grande affaire pour moi, puisque je suis le petit-fils de Kandjo de Bradin, un troubadour qui a fait beaucoup parler de lui, bien entendu dans son temps, et que malheureusement, on n'a aucune idée de ce qu'il était, puisqu'il est mort pendant que ma mère était encore très jeune. Et donc moi, je n'ai pas trop d'idées sur Kandjo, mais je sais qu'il était très populaire, puisque ceux qui sont un petit peu plus âgés que nous autres, Carlo, puisque nous n'avons que 25 ans, toi et moi, et moun 55, 60 ans, ils ont dû entendre parler de Kandjo, misye te gen anpil succès. Et dans la Bibliothèque nationale, je crois, on a fait des recherches, on a trouvé un petit résumé, mais pas grand-chose. Donc, je dois te dire que dans ma famille, on a déjà appartenu à cette classe, la classe de musiciens, artistes, tout ça. Et au niveau appartenance sociale, et quand tu parles de Sweet Micky, qui pratiquement a fait école et qui a introduit son nom, tout ça. Bon, ça c'est une histoire qui paraît belle quand on la regarde de l'extérieur, tu vois. Puisque pour nous, c'est beaucoup plus un travail que tout autre, d'une part, et de par notre position, Carlo, on a la possibilité de vivre des expériences qui normalement devraient nous détruire, parce que la vie n'est pas souvent ce qu'on croit. Elle n'est pas aussi belle qu'elle le paraît, tu vois. Et quand tu as dit social, je voulais mentionner quelque chose. Et Non, mais est-ce que tu comprends pourquoi j'ai posé la question? Vas-y. Non, est-ce que tu as compris pourquoi j'ai posé la question? Non, pas vraiment. C'est parce que notre génération n'est pas encore affranchie du côté, comment dirais-je, image, du côté léger des choses. C'est-à-dire qu'on ne prend pas les choses comme du business. Et en Haïti, il y a toujours le côté, comment dirais-je, prestige, le côté fumeux, le côté... Eh bien, tu sais, comme par hasard, je n'avais pas trop bien compris pourquoi tu m'avais posé la question, mais j'allais arriver à une petite remarque quand même. Je voulais justement parler de ça au public. Et dans mon passé, quand j'étais jeune, tu sais que j'habitais à Carrefour, mon papa était superintendant de la Shell, donc je me levais dans un quartier populaire. Mon papa était Côte de Fer, papa msye, anvan yo t al Côte de Fer, papa msye te rete, kòman yo rele la ankò, dèyè le petit séminaire. Et Poste Marchand. Wi, li gon lòt non? Non, Lakou Bouzin. Non. Lè w monte anwo séminaire la, wi, epi li, Fò Nasyonal. Donk, nou gen sa nan san nou. Le peuple, tu vois. Fò Nasyonal, Côte de Fer et Carrefour. Monchè, lè m t ap evolye nan zòn sa yo, m te konn kanpe, Carlo, m ap gade, pa egzanp, la belle vie. M ap gade la belle vie, puisque nan pozisyon kote m te ye a, m potko gen la belle vie. M te konn ap gade la belle vie, ou plutôt ce que je croyais être la belle vie. Tu vois, e tout moun ki pa fin santi yo alèz finansyèman, pa egzanp, yo toujou gen yon ti tandans pou y ap gade yon nèg k ap pase sou yon tèt bèf oubyen ki gen yon bèl kay oubyen ki ret nan mòn nan, epi yo toujou met nan tèt yo, c'était mon cas. M ta renmen tankou moun sa yo. Tu vois? Monchè Carlo, pi gwo eksperyans ke m viv nan vi m, d'ailleurs, je crois que moi j'ai fini de vivre. Et c'est que jodi a, m nan tèt bèf la, m nan grann fi a, epi monchè mwen pa gen anyen ladann. Pa gen anyen ladann, au point tel que m déçu. Je suis déçu, je suis un homme déçu aujourd'hui parce que lè m gade, m wè ke moun ki nan bèl vi a, moun ki gen mwayen, se li pou ta eseye petèt chanje. Paske moun ki nan bèl vi a, fò m di w ke li se li ki gen yon ti tèt tou. Donk se li ki pou ta panse pou moun ki pa konn panse a. Se li ki pou ta ede chanje peyi a. Paske anpil fwa moun pral kanpe, yo pral di w, a monchè, pèp la boule, pèp la sesi, pèp la sela. Wi, pèp la fè erè, tout moun fè erè, wi, pèp la fè erè. Men Carlo, l ap pi fasil pou padone pou moun ki pa enstwi, ki pa eklere, ki pa gen konesans, ke ou padone yon moun ki konnen, k ap fè chèlbè, epi de surcroît, excusez-moi l'expression, ki frekan. Wi, k ap fè erè syèlman. Tu vois, parce que, je ne vais pas parler de l'ignorance, mais manque d'instruction, si tu veux, manque d'instruction, ou ce qu'on pourrait appeler l'ignorance, la sottise, comme tu veux le mettre, se yon bagay ki grav. Se sa k fè fòk tout moun fè yon efò pou yo pote ti men pa yo nan peyi a. Imagine-toi que Carlo, gen de Ayisyen, nou wè l toulèjou, ki tèlman pa enstwi, ki. ki tèlman pa konn, pa gen konprann lakay yo, ke, pa egzanp, moun nan ka desann yon kamyonèt, Carlo, lè moun nan desann kamyonèt la, sa l fè? Li pa gad ni agoch ni adwat, Carlo. Epi l fonse. Epi l fonse. Epi fonse moun nan ap fonse an, moun nan ap fonse vè lamò, paske li gon kamyon k ap vini, li pa menm gade, epi kamyon pral frape l. Michel, men sa k fè ke mwen poze w kesyon sa toutalè a, wi, se paske n ap viv nan yon sosyete trè, kòman dire, trè sipèfisyèl. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? À 500%. À 500%. M konnen gen anpil nèg ki te gen sèlman talan mizisyen, de gran mizisyen, chak de gran mizisyen, men ki bare yon karyè paske yo te rele entèl, paske yo fèt nan tèl fanmi, paske yo, bon. C'est-à-dire que ou menm, tu as eu ton père qui était superviseur de HL, c'était déjà beaucoup à l'époque. Ouais. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Papa w ta vle pou enjenyè, pou doktè, pou agwonòm. Men le fait que ou viv tout bagay sa yo, ou arive mizisyen. Monchè, m doktè. Bon, m pa konn menm, ou konn nan kisa m doktè? M doktè an filozofi menm. Paske m te gon minimòm ke m te pran jisteman lekòl, se sa k fè pa egzanp, san m pa vle fè tenten, bagay pale de T-Vice, se sa k fè pa egzanp, m di ti mesye yo sa nan mizik mwen, e se pou yo, pandan y ap fè enteresan la, se pou yo pran yon ti tan pou al lekòl. Paske m pa believe nan lajan, nan bèl gason. Premye bagay la se karaktè la. E se la ke de tout sa m sot pale a, m kwè ke moun yo ka tire yon ti, yon konklizyon. Yon konklizyon. Sa m t ap di talè a, Carlo, m t ap di moun yo pa atache enpòtans a materyèl la. Wi, si w gen kòb la, ou ka achte materyèl, w ap achte l. Men se pa sa k fè moun. Se pa sa k fè moun. Se karaktè ou, se klèvwayans ou. E malerezman, anpil nan bagay sa yo, fò w pran apati de enstriksyon, ou wè, fò w al lekòl, fò w gen konesans. Ou wè, se pa tout moun ki gen chans sa yo. Se sa k fè ke m ap bay moun ki gen konesans yo plis tò ke sa k pa gen edikasyon, konesans, tout sa. Sètadi ke ou fè yon miz an kesyon de elit ayisyèn yo. Se sa. Paske Carlo, Haïti est une terre comme les États-Unis, comme la Dominicanie, d'ailleurs, c'est la même terre, comme Porto Rico, epi se nou menm sèl ki nan labou. Nou pa gen pwoblèm tè. Okontrè, nou gen twòp tè piske nou gen labou. Ok? Nou gen pwoblèm moun. Nou gen pwoblèm moun. Tout Ayisyen se blòf. Moun ki kapab la, li met kòb li aletranje. Mwen menm talè moun nan di m gen kòb aletranje, nou mèt chache tout kote m gen kòb aletranje. M gen kòb aletranje, m pa gen kòb aletranje. Dayè mwen menm Ayiti m pa gen kòb paske mwen menm kòb mwen, Carlo, si m sispann travay, m te di 3 zan de sa, 5 an de sa, ke Soutni ki ta pral retired. Premyèman, m pa ka retired pou 2 rezon. Premyèman, on ne change pas une équipe qui gagne. Sa vle di ke yon biznis k ap mache, ou pa bezwen fèmen li, d'une part. D'autre part, ou pa kapab. M pa kapab, Carlo. Pa gen mwayen, se travay, travay la pa travay, se tout travay. Wi, m alèz. Tu vois, men kòmsi lè w ap gade moun ki ta ka fè, epi moun nan ap plenyen, pa egzanp, Carlo, ann pran egzanp. Si w gade nan Pòtoprens, nan kantite dèlko ki gen nan peyi a, ou pa panse si tout moun ki gen dèlko lakay yo, olye achte dèlko a, tout moun te bay ti kòb pa yo, nou te mete l ansanm, ou pa panse nou t ap ka achte yon bon plant elektrik pou peyi a menm prèske? Bon, menm si se pa pou peyi a, nan dèlko ki nan kapital la, ou pa panse nou ta ka achte yon bèl plant bagay, avèk lèd di gouvèneman osi ki ta ka met, bon, Carlo, m oblije make nimewo a lè m ap desann la. M ap desann la, m rive o nivo de Dèlma 36. Yon Dèlma ke yo fèk fè. Epi si w wè twou ke, m pa konn si se Teleco, si se Camep, ki sot fouye l la. Pandan ke w konnen, Carlo, menm lè yo refè l, y ap lage yon ti gravye sou li, yon ti moso wòch, epi fini. Ok. Men Carlo, poukisa moun yo pa panse anvan ke yo fè wout la? Nou pa prese. Dayè, peyi a se yon peyi bon, menm wout Dèlma fò yo refè l. Bon, w konn sa. Se yon wout ke yo fèk fè. Bon, se yon wout pou yo refè paske li pa bon. Li pa bon, lè fini, gade, yon wout ki gen 1 an, men yo gentan ap kraze l, yo pase yon fil. Semèn pwochèn, yon lòt fil pou yo pase ankò. Sa se Teleco, Camep ak tiyo l potko pase.